Ti te k ap bwè, ti te. M ap bezwen sa. Yo! Yo! Sa k ap fèt tout fanatik men sa ki atis yo? Nan videyo pou jodi a, nou vin pale w de Wendyy, ke nou te gen prèske 3 mwa depi nou pa t janm tande l. Sèl moun ki te reklame prezans li nan game nan, se te Blondedy Ferdinand, ki te vin rann anpil fanatik ap plenyen de absans Wendyy. Men, tout moun te reziyen yo paske yo konnen apre lapli, c'est le beau temps. Jis pou m raple nou ke Wendyy te sipoze sòti yon EP le 23 mars. E nou t ap vin jwenn King nan ki pale pou l ba nou yon update de EP sa e voye senpati l bay Roody Roodboy. Avan menm nou kòmanse, m ap ankouraje w gade tout videyo a tanpri souple. E si toutfwa ou vizite chanèl sa pou premye fwa, silvouplè pa ale san w pa abone w. Answit klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize e mete l sou tout, yon fason pou resevwa yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon videyo. Tout fanatik te rete pasyan, yo t ap ret tann EP Wendyy an malgre atis la pa t janm reyaji ansanm avèk yo. Yo te jis kontante yo de souvni atis lan kite nan memwa yo ki se èv mizik li. Jou ki t ap 22 avril lan, Wendyy te fè yon pòs ki te eksplike anpil bagay kòm dabitid, jan nou konnen ke lè Wendyy ap ekri, nan yon sèl tweet li gen dwa defini plizyè bagay an jeneral. Li te pale de move moman ke nou retwouve nou la aktyèlman, li te ba nou kèk konsèy nan stil pa l, li rasire nou ke n ap jwenn EP a kanmenm, e li te pote mo de rekonfò l bay Roody Roodboy. Wendyy te ekri konsa: Ann priyorize lavi, anyen pa pi enpòtan ke sa. M panse nou tout wè se pa moman. M t ap trè iresponsab e ensanse si se di m ta pral di nou al achte EP a sou platfòm yo pou se pwomosyon EP a m t al fè. Nou ka poko rann nou kont men se pa yon jwèt e nou pa prepare pou dega viris sa ka koze. Sèl mwayen nou ka ede tèt nou se lave men nou dri, evite pase men nou nan bouch nou, zye nou ak nan nen nou lè l poko lave. E pi enpòtan se rete konfine pa sòti, rete lakay nou. Epi pa neglije priye paske se sèl Bondye ki ka di yon mo e ki ka vrèman epanye nou nan sa nou ye la. M renmen nou. Randevou lè Jewova delivre nou. M konnen nou pa ka tann. M konnen zòrèy nou pa negosye King nou, men pasyans. Fè m konfyans. Annatandan, pa fè neglijans tanpri. M ap tou pwofite voye sensè senpati m pou konfrè nou Roody ak lòt moun ki malerezman enfekte nan moman. Kouraj, ke Bondye akonpanye nou. Nou tout konnen deja se sou Men sa ki atis nou toujou fè deba sou tout sa ki gen rapò ak atis yo. Yon kesyon pou tout fanatik Wendyy yo. Pou jan ke ou t ap ret tann EP sa, èske ou te swete Wendyy still lage EP a malgre nou nan yon peryòd pandemi? Jis pou l te kapab apeze strès ou e mete yon kontantman nan kè w? Oubyen èske ou dakò ak chwa King nan, ou twouve se pi bon bagay li te ka fè nan moman e ke ou pa prè pou tande EP sa? Pa ezite kite yon kòmantè depi w se fanatik w ap toujou gen yon bagay nan kè w kanmenm pou di. Nan videyo sa, n ap tou pwofite anonse ak tout fanatik men sa ki atis yo ke nou vini avèk yon nouvo emisyon k ap baze sou nouvèl an jeneral ki nesesè pou tout moun okouran. Akoz peryòd strès sa nou deside bay li an blag. Li rele nouvèl an griyen dan. Nou pa fè blag sou maladi a, men nou pote de preferans kèk egzanp apwopo de enfòmasyon nou bay yo k ap pèmèt ou toujou gen yon souri sou lèv ou e rete avèk yon bon etadespri pandan move peryòd n ap travèse a. Ou menm ki ta renmen gade emisyon sa e sipòte l, pa ezite klike la pou gade l. Al gade 2 lòt yo epi pataje yo silvouplè. Nou rasire w ou p ap regrèt. Mèsi dèske w te gade videyo sa, babay, a la pwochèn.